Coucou YouTube, kòman nou ye? Byenvini jodi a nan yon nouvo videyo, byenvini nan yon nouvo. But recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house and Nouvo vlog. Byenvini nan vlog nimewo 4 pou semèn nan. Mwen vrèman kontan retwouve nou jodi a nan yon nouvo videyo, ok? Mwen swete ke nou anfòm e ke tout bagay anfòm pou ou. Si se premye fwa ou gade m, non pa m se Milanda Laza e ke mwen vrèman kontan retwouve w jodi a nan videyo sa, ok? Mwen espere ke videyo sa ap pèmèt ou kapab abòne ak chanèl lan, si w poko fè sa. Abòne, like, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa ke ou panse de videyo a, epi pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen, konsa w kapab ede yo pou chanèl la kapab grandi. Ok guys, jan ke m di nou an, byenvini jodi a nan videyo nimewo 4 pou semèn nan, ok? K ap fini nimewo 3, paske yè, m pa t fè videyo, an rezon ke m te gen lòt aktivite, m te gen aktivite m t al fè, donk ki te pran m tan, donk m pa t ka filme, m ta pral regle bagay, m t al nan bagay imigrasyon, donk m pa t ka filme anndan, e ke m te tou pa t filme tou, m pa t enterese filme, paske l te bonè e ke franchman m pa t vrèman gen imè pou m te filme videyo. Soti nan bagay imigrasyon an, m te pase nan makèt lan, paske jan ke m te di nou madi an, ke m te gen pou m te ale nan makèt, ke m pa t ale, donk m te tou pwofite fè sa yè. Donk, mwen te pase, antouka m te pran ti imaj ki pa t vrèman anpil, paske m te bliye si m t ap, akoz depi nan maten, m pa t gentan kòmanse fè videyo, m te bliye si m t ap filme. Donk, m te pran yon ti imaj jis lè m pral al sòti. Ah, padon. M te pran yon ti imaj jis lè m pral al sòti. Donk, mwen enkli nan videyo an. Ok, m ap enkli nan videyo sa. Pou m kapab di nou kisa ki te pase. Bon. Sa, m te genyen pou m te al pase nan lopital kote Morgane mache, nan lopital, nan pedyatri kote Morgane ye. Donk, m te pase pou m te kapab pran yon lè ansanm avèk enfòmasyon kote ke pou m te kapab fè, pou m te kapab chache konprann kòman pou mwen jwenn yon lè e pou newològ, pou newològ, pou Morgane kapab wè yon newològ. Pou moun ki pa konnen, si w ap gade m premye fwa, mwen se Milanda, m prezante mwen la pou ou. Mwen se Milanda Lazare, jan ke w kapab wè chanèl la yan, e ke mwen se yon manman, mwen gen yon ti pitit fi ki, jan ke w kapab sot wè nan videyo a la, ki sot parèt, ki rele Morgan, e ke li gen 4 an, e li se yon timoun ki otistik, donk, se rezon sa ki fè ke mwen menm mwen te bezwen, m bezwen gen enfòmasyon kòman m kapab fè jwenn yon newològ, kòman, konprann, paske se pa yon bagay ki fasil pou jwenn newològ, malgre lè nou te Chili, nou te toujou nan lis espera, donk li vrèman difisil, e ke m te mande enfòmasyon deja, li te di m ke lis espera a vrèman long pou jwenn yon lè pou timoun nan. Donk, malgre sa, m te bezwen mete l nan lis espera paske pou le moman, Morgane gen 4 an. Morgane, silans! Pou le moman, Morgane gen 4 an e ke lòt ane, si Dye ve, l ap gen 5 an. Donk, li enpòtan pou ke nou regle tout dosye medikal li depi kounye a, yon fason ke lè li ale nan lekòl, paske pou kounye a, li ale nan daycare, lè li ale lekòl, high school, m kwè, kinder, yon bagay konsa, lè li ale ladan li, yon fason ke pou li menm, pou l kapab gen tout papye mediko yo kapab ajou, e ke pou yo kapab ba li tretman nesesè, tretman ki pa rapò avèk li menm, paske si ou menm ou pa konnen kisa ki otistik, ou gen YouTube kòm bon pwofesè, kòm bon lekòl ou, ou gen Google, al chèche konnen kisa l vle di, se jis ke li diferan de yon timoun ki avèk lòt timoun nan konpòtman l anpi nan langaj. Ok? Donk, se sa ke m kapab di nou an rezime. Brèf, m fè anpil pale anpil pou granmesi. Donk, pou jodi an, m pa t vrèman filme tou. Pa konn poukisa, non. M konn poukisa, paske m te leve bonè pou m prepare Morgane pou m te voye li nan daycare. Apre sa, m te gen pou m sòti, t al regle yon lòt bagay. Apre sa, vini m vini m kouche m dòmi. Donk, m pase tan m t ap dòmi, donk m pa vrèman gen tan pou m te fè videyo. So, se rezon sa ki fè ke m pa fè videyo. Epi pandan apremidi an, m di konsa, ok, ban m pwofite fè ti entwo sa a, fè ti pale sa ansanm avèk nou. Epi pou m kapab mete nou ajou de videyo yo, paske franchman plan ke m te genyen pou videyo yo pou semèn nan, petèt videyo a kapab yon ti jan boring pou nou pandan semèn nan. Donk mwen espere ke kanmenm nou ap aprann yon bagay, n ap enjoy videyo a, e ke n ap pataje chanèl la, paske nan bi ke m fè videyo a, pa sèlman nan bi pou ke, oy Morgane, pa sèlman nan bi pou ke mwen kapab poste, poste, men mwen fè li nan bi kote ke m kapab kenbe chanèl la aktif e ke YouTube kapab ede mwen ansanm avèk algoritm chanèl la. Ok, so se rezon sa. Men m espere ke videyo yo vrèman yo enteresan. M kreye yon fason pou m fè yo enteresan pou nou, paske so, pou kounya la, m gen de koli m pral chèche anba la nan resepsyon an. M pa kwè m ap ouvè yo avè nou, paske gen yon videyo m pral fè. Gen yon videyo m ap fè dimanch, si Dye vle. Jodi a ki jou? Jodi a jedi. Donk, m gen yon videyo m ap fè dimanch, si Dye vle, kote m ap fè yon haul. Donk, m panse ke n ap wè sa ki te, sa m genyen ki vini yo. Ok, se ke m di nou an, la m pral al dèyè, kòman yo di bagay sa? E bagay m genyen ke m t achte sou Amazon ansanm avèk sou Temu. M tèlman achte sou Temu, se yon bagay grav. So m pral chèche yo epi lè m monte anlè a, m ap montre nou. Bonsoir. Ok, donk la, m monte avèk koli yo. Gwo bwat. Franchman, m p ap montre nou paske, ale. Ban m montre nou. Sa, se gwo bwat sa, gwo bagay sa m te genyen. Ansanm avèk yon pake Temu. E ansanm avèk de anvlòp. De anvlòp sa yo, e bagay lòt lèt ke m te genyen, m pa t janm al pran. Donk, m tou pase pran. Ok. Sa se sa m t al dèyè a. Amazon, m pral ouvri li. Ok, donk, m panse ke nan lòt videyo, jan ke m di nou an, m ap ouvri koli yo. E pa m ap, wi, m ap ouvri, y ap gentan ouvri paske fòk m ouvri bwat lan. Pa konn si m ta tou ouvri l kounye a pou m kapab kite videyo a. Bon, m panse nan lòt videyo n ap wè lè m ap ouvri yo. E ke pou m kapab fè yon try on haul. M panse m ka ouvè bwat la nan try on haul lan. Bon, m pral ouvè l kounye a, m ap filme videyo a kounye a tou. Paske fòk mwen ouvè l pou m wè si l pa kase, si l kase pou m kapab tounen li back e nan Amazon, ok? Paske, kwè yo gen afè de 20 jou, oubyen 15, 30 jou, bon. M pa kwè l 30 jou, m kwè 15 jou. M gen sou li pou m ouvri li, pou m wè si l pa kase, si pou m tounen l, pou m tounen l. So, ok, n ap wè talè, guys. So, guys, so la, mwen repran nou nan aswè, ok? Li lannwit. M pral fè yon ti routine pou figi m. Pa vrèman routine. Ah, petèt. Ok, donk, m prale demakiye epi pou m kapab lave figi m, epi m di ban m pataje ti routine mwen ansanm avèk nou, ok? Donk, se le choix. Premye bagay m ap itilize pou m demakiye, m itilize, demakiye, mwen itilize yon micellar, ok? Yon dlo micellar ki se Garnier. Mwen itilize sa. Epi ansanm avèk koton, ok? M pral demakiye. Epi, Lè m fin itilize, lè m fin demakiye, sa mwen savonnen figi m ansanm avèk CeraVe. Gen youn an likid, m te wè ba savon an, ok. M di konsa bon m eseye savon an pou m wè diferans lan. Donk, se toujou menm bagay la. So, m pral itilize savon an. Ok? Donk, yes. Epi. M fini bagay figi m, demakiye. Kounye a, sa m pral fè, m pral lave figi m avèk savon. M lave figi m, mwen pral pase sewòm sa nan vizaj mwen. La, mwen pase krèm anba zye mwen, ok? Paske anba zye mwen vrèman nwa e ke yo kòmanse ap fè pli. Donk, la, je commence à montrer. Ok, m vrèman sezi mwen anba je m kòmanse ap fè pli pou jan ke m se yon moun ki tèlman renmen pran swen anba je mwen pou m pa kapab, pou m pa gen pli, pou m pa gen rid anba je m, men malerezman, se la nature, se nòmal, se lavi. Mwen kòmanse ap bagay, donk, m pran sa vrèman o serye. M pase ti krèm anba je m pou yo kapab. Epi m pran san, m mase yo konsa pou detire pli yo. Yon fason pou m kapab rekipere ti po m plizoumwen, ok? Paske m gen sèn. Bagay ke m pa t genyen, donk m kòmanse gen sèn, donk. Kidonk, laj ap antre, guys, ok? Ok, lè m fin bagay anba je m, kisa m fè? Mwen pral pase krèm. M gen yon ti krèm turmeric sa, li fini, nou kapab wè a. Donk, mwen pase ti krèm la ladan li. Li vrèman fè figi m byen. Sitou le swa, m pase li. Paske li gen sitwon ansanm avèk turmeric, vitamin C, ki bon lè w pase l le swa. Donk, se tout sa ke mwen fè chak jou pou figi mwen. Chak swa, mwen pase nan figi m. Lè ke m ap fè yon gran skincare, si m bezwen fè yon gran skincare, m jis fè yon, m konn depile figi m, epile figi m, ok, ansanm avèk yon lam. M depile figi m ansanm avèk yon lam, ok. M pa fè sa, flèm, m pa anvi, m pa fè sa. M fè sa prèske chak semèn, epi paske m gen bab tou pou m depile, m konn fè sa souvan, ansanm avèk yon pens. Donk, pou aswè a la, franchman, m pa anvi, m pa anvi. Apre sa, lè m fin fè sa, m konn pase yon mas e pou m eksfolye figi m avèk yon lòt mas pou idrate po. Donk, pou aswè a, se sa sèlman n ap bay. So, bye guys. Mwen espere ke nou enjoy ti videyo a e ke nou ap apresye videyo a, ok? Pa bliye, si w te enjoy videyo a jiska prezan, ban mwen yon like, abòne ak chanèl lan, mete yon ti emoji, ban mwen ki emoji nou te ka di mete nan videyo. Paske m ap aprann pou nou mete emoji nan videyo yo, yon fason ke pou m ka wè Kiyès ki gade videyo a, kiyès ki pa gade l, kisa w panse. Menm si ke ou pa fin gade tout videyo a, whatever, ou pa fin gade tout videyo a, pa bliye pa ale san w pa mete yon like, guys. Like yo, ok, jan ke m t ap di a, nou pa bliye mete yon like, abòne ak chanèl lan, ok? Di m kisa ke w panse, paske mwen ka sot gate setup mwen an la, donk ankadreman an pa menm jan l te ye okòmansman an, donk, brèf. So, mwen vrèman kontan pou m retwouve nou, ok? Mwen espere ke nou ap ede m grandi, guys, ok? Abòne, abòne, like, epi pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi w. E m ba w randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Non, pa trè pwochènman. Randevou demen si Dye ve pou yon lòt mon ti vlog, ok? So, bisous. Bye, guys. ¿Qué pasó? Yeah. Pitit ou a tou sal. Ok. Bye.